Donk, se Move Lakay ke n ap resevwa Mesye Carl Fombrun nan mikwo Move Lakay, ke n ap di l bonswa, ke nou ta renmen ke Mesye Carl Fombrun prezante l plizoumwen, fè yon brèf bibliografi de li menm, de ki moun ke li ye. E mwen menm pèsonèlman, m nan Island TV, m nan Fort Myers avèk Urbain Joseph, e m osi sur Radio Tropical nan New York. E natirèlman, se yon plezi aswè a ke m la pou Move Lakay, kay mesye Thomas Desca. Thomas Desca se yon nonm ekstraòdinè. Li resevwa mwen les bras ouverts ak madanm li, yon jantiy dam. E nou pase yon trè bèl sware. Nou gade yon film ke Bob Lemoine mete sou pye. E film sa a, m kwè ke lè l òganize, film sa a ap gen anpil siksè, pa sèlman nan Laflorid, men nan lemonn antye. Yo fè film lan an franse, trè bèl franse, y a bezwen fè l an angle tou, e petèt menm ak soutit kreyòl. M se sa yo rele yon kwonikè. M gen www.fombrun.com nan entènèt, e an menm tan, m te pale nan radyo Kanival pandan 3, 4 an. Epi m fè de ou twa film sinema ayisyen, yo te mande m fè yo. Youn ki te trè koni, se te Lords of Miami, kote m te jwe ak premye minis Gérard Latortue. E se te avan misye te vin premye minis, 2 mwa avan. E lè film lan parèt, lè film lan fini, Gérard Latortue te premye minis peyi Dayiti, li rele m nan telefòn, li di m, Carl, ki bagay sa, sa k ap pase? M di, monchè, se ou k t aksepte vin nan film avèk mwen. Alò, li pa t vle parèt a film lan paske l te jwe yon wòl mafya. Li te chèf mafya nan sinema. Alò, m di misye, monchè, m pa wè sa k gen nan sa, paske Ronald Reagan se te aktè sinema, e Hollywood, ou gen gouvènè Schwarzenegger, Kalifòni, misye te menm fè film pòno nan le pase. Men, se sa. E m se yon nonm ki trè enterese nan sa k ap pase nan kominote ayisyèn nan. Alòs, li bon pou wè moun k ap fè kichòy pou kominote a, kòm mesye Thomas Desca, lakay li k ap resevwa Bob Lemoine avèk mwen, avèk Rachel Moscoso Denis. Epi li montre nou film ke l ap pare pou, pa sèlman pou Ayisyen, men pou lemonn antye. E film sa a pa gen anyen pou l wè avèk pwoblèm ayisyen. Film nou fèk sot gade kounye a, se yon film ki sijè a trè enteresan. Sijè a se yon dam ki trè rich, li pa ka gen pitit, li marye, e finalman, yo adopte yon pitit ke yo jwenn. Epi se la ke dram lan devlope, se trè enteresan, ke pitit sa a, aktyèlman se te pitit mari li, li pa t konn sa. E sa kreye anpil pwoblèm. Ou konnen se yon pwoblèm sosyal ke nou genyen nan lemonn antye, kèlkeswa ras ou, kèlkeswa koulè ou, toujou gen de pwoblèm konsa. E film sa a pral enterese Ayisyen, paske koulye a, si ou se papa w pitit, tout moun k ap konnen si se vre ou se pa vre avèk DNA. Bon, se sa k pase nan film sa a, yo vin dekouvri ak DNA ke pitit sa a, ke madanm sa a te adopte, li te konprann ke mari a tou te adopte l avè li, men se te vrèman pitit mari li. Donk, mèsi Carl Fombrun le fèt ke w te pase nan mikwo Move Lakay. Mèsi, Franck Sénèque, sa fè m plezi anpil ke m vini nan Movie Lakay. E m swete ke enn sè jou m a wè Movie Lakay. Se Miami, Miami m rete. E ke n a wè Movie Lakay, paske m nan Island TV chak madi swa e chak jedi swa a 9 è. M gen The Show of Carl Fombrun, Carl Fombrun Show, Island TV. Ok, mèsi Carl Fombrun. Mèsi mon frè, sa fè m plezi e m ap salye tout moun e m ap remèsye ankò mesye Thomas Desca pou resepsyon ke l fè m lan. Misye vrèman se yon bon Ayisyen, se moun Kòt de Fè. Misye gen bon kòt fè.